kòman nou ye? Mwen swete tout moun trè trè byen. Se toujou Kasou ki retounen avèk yon nouvèl videyo. Nouvèl videyo sa m panse li fè nou gran plezi. E mwen ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te deja abòne avèk chanèl mwen an. E si ou potko abòne avè l, m ap mande w pou abòne avè l, paske ou p ap regrèt ditou. W ap jwenn anpil bagay ki Ok, m ap retounen nan yon ti tan ki pa twò long. Fè w plezi. Ok, mwen vini pale nou de vinèg, ki enpòtans vinèg lakay nou, ki efè ke l ka fè lakay nou. Gen anpil moun ki panse se sèlman sizonnen yo sizonnen vyann avèk vinèg. Ebyen non, se pa sèlman sa yo fè avèk li. Li gen anpil enpòtans lakay nou ankò ke nou pa t konnen. Li bon pou enfeksyon. Si w gen yon enfeksyon sou ou, kòmsi ou santi devan w ap grate w, ou pa ka jwenn solisyon, ou santi w pa byen e ou pa jwenn mwayen pou al lopital, pran vinèg la. Pandan ou fin fè twalèt ou byen fè twalèt, epi ou lave devan w avèk vinèg la. Ou pa mete l nan dlo, ou lave devan w avè l konsa. Rapid, vit, w ap wè w ap sispann grate, l ap sispann devan w ap sispann brile w. Mwen pa di w pa ale lopital, mwen pa di w pa al wè doktè, paske m konnen sa gen dwa pa yon trètman ki dirab, men avan ou ale wè doktè, se yon premye swen ke li ye. Please, ede m pataje videyo sa. Ede m pataje videyo yo lè m lage yo. Kisa sa itil ou? Kisa sa ap itil ou? Kisa sa ap retire sou ou si ou pataje yon videyo konsa? Kòmsi mwen bay yon moun yon konsèy ke ou pa t konnen, mwen eklèsi w sou li, ou konnen l epi ou pataje l avèk yon lòt moun. Kisa sa ap retire sou ou? M pa wè l ap retire anyen sou ou. Paske m konnen nasyon mwen. M konnen pèp mwen. Se pa tout moun ki jwenn mwayen pou y ale lopital. Se pa tout moun, kòmsi moun nan gen pwoblèm sa, kò l ap grate l, li gen yon enfeksyon k ap brile l tout tan, li fè anpil remèd, anyen pa mache, men li pa jwenn mwayen pou l al lopital, li toujou rete nan pwoblèm nan, kòmsi sa se yon gwo, gwo, gwo pwoblèm li ye pou li. Ou oblije ede l, ede l. Li jwenn videyo sa, sa ap itil li pou tout tan l, sa ap itil li pou tout rès vi l, e l ap pataje l avèk yon lòt moun tou, paske li konnen ki efè ke l ka fè sou li. Ou menm ou gen dwa jwenn mwayen w al lopital, li menm li pa jwenn mwayen l al lopital, men premye swen sa li oblije ki ka ba li solisyon avèk enfeksyon an, avèk bò kwis grate a. Li pran l, li jwenn solisyon. Lè l jwenn kòb lan, l ap ka rete, lè l jwenn kòb lan, l ap al lopital. E ke pou l geri nèt. Ou konprann sa m di w lan? Silvouplè, tande m. Epi ede m kontinye a avanse. Paske se ankourajman nou ki pou ede m kontinye a avanse, ki pou ede m chèche pou m pote pou nou. Ok, mwen rete la avèk nou. M ap retounen pou yon lòt videyo. Mèsi, mèsi, mèsi enfiniman paske ou te pran tan w, ou t ap tande m, ou te ede m pataje videyo a, ou fè yon sè w, yon frè w jwenn yon solisyon ke yo pa t konnen. Je vous laisse, je vous aime tous. À bientôt. Au revoir.